Bonswa. Kòman w rele? Non pa m se sè Genèse Telsen, madam Branch d'Or Richneb. Ok, sè Genèse. Kisa w pote pou nou aswè a? Mwen vle priye pou nou. M pa konn chante. Si m chante, tout moun ap ri, men m vle priye. Ou vle priye. Sa vle di Bondye ba w yon don dentèsesyon. Egzak. Hein? Egzak. Oh yeah. Tout moun, donk prepare kè nou. Paske Bondye fè l kado yon don dentèsesyon. Donk li pral priye pou nou. Se trè enpòtan. Tout moun di amèn. Alelouya. Timoun pa mache nan sal la paske sèvant Bondye a pral priye pou nou. Ouvri kè nou. Ann ale. Prepare lespri w, prepare kè w, nou pral priye Bondye ansanm. E Alelouya. m deklare sa, ke pandan m ap priye a, kèlkeswa moun ki te malad, se pou yo geri. Kèlkeswa moun ki bezwen bagay, se pou jwenn li dans le nom de Jésus. Alelouya. Dieu trois fois saint, Dieu d'Isaac, Dieu de Jacob, Papa nou ki anwo nan syèl yo. Nan minit sa, nou pwostène devan majeste beni w lan, dans le nom précieux de Jésus, pou nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou fidelite w, mèsi pou sa w ye, pou sa w fè nan lavi nou. An depi e malgre nos faiblesses, ou toujou rete Bondye. An depi e malgre eta nou, ou pa janm chanje. Malgre nou fèb, pa bon ditou, ou kite n sèvi ou. Se sa k fè aswè a, nou pwostène devan w. Men avan nou avanse devan w, menm jan David t ap di l nan Sòm 51, Senyè, nou apwoche devan twòn de gras ou, nou vin mande w padon. Nou peche contre toi seul. Nou fè sa ki mal nan je w. Nou vin mande w padon, Senyè, pou chak grenn moun ki la, Senyè. M pa konnen konbyen bagay nou fè devan w ki pa bon. M pa konnen konbyen moun, Senyè, k ap soufri avèk yon maladi, men se akoz peche nou yo, paske ou di nan pawòl ou nan Ezayi, zòrèy ou pa twò di, ni Seyè Bondye, men ou pa twò kout pou ban nou sa n ap mande a, men se peche nou yo ki mete yon separasyon antre nou menm avèk ou. Ebyen, aswè a, nou pwostène devan majeste beni w lan, nou vin devan w, nou vin mande w gras, gras pou pèp Rafa, gras, Seyè Bondye, pou chak moun ki chita la, Senyè. Nou vin mande w gras, nou mande w padone tout peche nou yo, fè nou favè ke n pa merite nan prezans ou. E aswè a, Senyè, chak grenn moun ki gen yon talan, gen moun, Seyè, ki ta prezante devan, se paske dyab la kenbe yo an kaptivite, yo pa vle senk don, Seyè Bondye, ki nan asanble a, yo an aksyon. Men m ap mande w, Senyè, kèlkeswa moun ki gen yon talan ke dyab la vle toufe, m ap mande w o non de Jésus-Christ de Nazareth, m ap mande w o non de Jésus ke w ba yo yon pouse pwochèn fwa pou yo pase devan. Mwen deklare, piske w di nan pawòl ou, ou pa bay yon espri timidite, mwen chase espri timidite o non de Jésus-Christ de Nazareth. Mwen chase espri timidite, espri ki fè moun pa ka pale an piblik, espri k ap fè moun tranble, menm ke yo ka fè bagay la, y ap tranble, menm ke yo ka fè bagay la, yo pa pase pa devan. O non de Jésus-Christ de Nazareth, mwen deklare, koulye a menm, mwen chase espri timidite, mwen chase espri timidite, mwen chase espri timidite, o non de Jésus-Christ de Nazareth. Mwen deklare, kèlkeswa moun ki te gon maladi, koulye a menm, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, piske w di, Seyè Bondye, pa allez, salut, travailleurs et chargés, vous reviendrez guéris ou soulagés. Kèlkeswa moun ki te pile ansent lan, o non de Jésus-Christ de Nazareth, mwen deklare se pou yo soti geri, se pou yo soti geri, se pou yo soti geri, se pou yo libere, se pou yo libere, se pou yo libere, o non de Jésus-Christ de Nazareth. Mwen deklare, o non de Jésus-Christ de Nazareth, que la Trinité céleste eskonte ansent lan, que le sang de Jésus fè wout ba yo pase. Kèlkeswa moun ki, amen, o non de Jésus, kèlkeswa moun ki, amen, o non de Jésus, kèlkeswa moun ki malad, mwen deklare, se pou yo geri, kèlkeswa moun ki bloke, se pou yo libere, o non de Jésus-Christ de Nazareth, se pou yo libere, se pou yo libere, kèlkeswa moun ki posede, o non de Jésus-Christ de Nazareth, mwen deklare, se pou yo lib, dans le nom de Jésus. Que la paix de Dieu vous soit. Alelouya. Amèn. Ah. Tande non, sèvant. Ah. Ou apèn vini nan Rapha? Wi. Hein? Wi. Konbyen jou sa ka genyen? Sa ka gen kat dimanch. On kat dimanch. Wow. Premye dimanch nan mwa avril la m vin nan Rapha. Ou marye? Wi, m marye. Mari ou la? Wi. Oh. Vini monchè, vini, vini m pale w monchè, m pale w monchè, m pale w. Oh là là. Ah, kòman ou ye? Trè byen, pastè. Nou anfòm? Wi. Monchè, konbyen ane ou gen depi ou marye? Nou poko gen ane non, nou gen anviwon de 8 mwa pral 9 mwa. Oh wow. Monchè, ou gen yon sèvant Bondye nan men w wi. Wi. Èske ou konnen ke lè ou marye avèk yon fi ki ka chèche Bondye, ki konn lapriyè, èske ou konnen ke w ap fè anpil eksplwa nan fwaye w? Se yon gwo sekrè wi m ba w la. Lè w marye avèk yon fi ki sou Bondye, ki ka lapriyè, w ap sezi wè, menm si mari an ta fè neglijans, men lapriyè madanm nan ka fè anpil pòt ouvri nan fanmi, nan fwaye a. Alò, e mentnan kounye a, ki kote nou mache nan Rapha? Wi. Moun sa yo se moun pou n ankadre. Se moun pou n ankadre. E moun k ap jere entèsesè a, k ap jere dam nan, pran nòt pou nou. Pran nòt pou nou, pran nòt pou nou, pran nòt pou nou, monchè. Paske n bezwen moun pou mare baka, pou n mare djab o non de Jezi. Mèsi anpil, monchè. Jere madanm ou, monchè. Ok.